Nan komin Anikè dlo lanje, kay kraze, anpil moun mouri. Nou te kontan pou ke n te rive sou Ti Kout Je sou Ayiti avèk Lòsi Roudy, yon jou la jou, ann tande kòman sa te ye nan komin Anikè. Ladan l menm rad m pa sove, m pa sove anyen. M pa gen anyen ditou, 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 m lage avèk de men m, de pye m. Madam nan fè konnen pa t gen timoun ki te anba kay la, se chans pa l nan katastwòf la. Non, m pa t gen timoun anba. Petèt mwen menm avèk yon bòs ki t ap koud la. Timoun yo konn vini, timoun yo gen ladan yo k lekòl Pòtoprens, yo pa t la nan moman an. Non, m pa gen moun, pa t gen moun ki blese. Okenn otorite pa pase nan komin nan. M poko janm wè otorite. Anikè pa gen otorite leta, pa gen reprezantan. Ta sanble premye sitwayen komin nan yo pa wè l. Majistra Moïse Chateau pa Ayiti aktyèlman. E sa k fè depi lè a m pa dezète pou m ta al yon kote Pòtoprens pou m ale. E gade m t ap gade si pwoteksyon sivil te ka vini, vin pran nòt. M pa wè anyen, m pa wè anyen. Menm don m tande yo pe bay bagay ti diri, ti diri nan sak. M pa wè diri sa yo pase bò isi a ditou. Pa gen moun bò isi a. Yo ta fè kwè yo pa gen espwa sou pèsòn, menm sou Leta peyi Dayiti. Leta? Ayiti pa gen Leta. Non m se Marie Louise, se Louise Nerestan, men m gen ti non tout moun konnen ki Nounoun. Tout komès mwen e pèpè m vann tout pèdi. M pa gen anyen nan men m ditou ditou, menm rad. Se yon dam ki fè m kado yon bout pantalon, m lave l jodi, m mete l demen si Dye vle m relave l ankò. Pandan m ap fè de tè la, pandan m devan konsa epi m tande sèl bouvari epi m kouche plat. M kouche. Lè m kouche, lè m vin leve tèt mwen, m jwenn kay la inonde nèt, toulède inonde. Kay mwen kraze. M pa gen rad, se moun k ap fè m kado yon rad pou m mete sou mwen. Se yon lekòl ki ban mwen de twa jou pou m dòmi ladan l. Pèsonaj yo ta fè kwè yo pa kapab, yo pa ka goumen lè gen distribisyon k ap bay. Malgre l pa gwo, yo pa ka jwenn anyen paske yo pa ka goumen avèk jèn gason. Ann tande kòman sa ye. Mwen, samdi a, yo vin bay bagay lan kay lekòl nasyonal la. Yo di e pou endikape. Lè m ale, goumen k genyen, m vire do m tounen. Yè ankò, pandan m al legliz toujou, gen yon sèvant ki di m konsa, men y ap bay manje. Lè m kouri, se voye dlo sou moun, voye grenn diri sou moun, mwen retounen. Se moun k ap ban m ti moso manje pou m manje ak moun m ap rann sèvis. Abitan Anikè nan gwo lapèn. Lè pou yo dòmi, yo pa gen kote pou yo dòmi paske kay yo kraze. Lapli ap mouye yo paske nan moman siklonik, malgre sa yo fon fason pou yo dòmi. Enben, nou jere tèt nou nan lari, se nan lari nou dòmi. Se nan lari. Se pandan pastè a wè n ap dòmi nan lari, epi l di nou antre nan lekòl la, n a dòmi pou kèlke jou lò lekòl ouvri. Marie Thérèse Fleurantin. Pou Anikè la, m oblije pa ka antre nan kay la ditou. Tout mè yo kraze nèt wi. Non, pa t gen, m pa t, se mwen menm sèl ki nan kay la. Mwen, se mwen sèl ki nan kay la epi pandan m te vin soti m al nan yon lanmò, bay tranblemanntè a pran m nan lanmò a. Yo ta fè kwè yo pa jwenn anyen anndan komin Anikè. Non, non, pa jwenn anyen, anyen, anyen ditou, ditou, ditou. Anyen. O Papa Bondye ki nan syèl la, èske se vre depi m se malere m p ap eritye wayòm syèl la? Mwen konnen w s on papa bon kè w pa janm pa de pèn alafwa, soufrans kalamite kè. Ebyen monchè o, kay la kraze la, jan bagay la te vini, pandan m jan m te wè l la, e m pa te twò lwen tou, se la m te ye, devan la m t ap lave moto m, se gade m gade, mwen wè fenomèn nan pase. Tèlman m wè kay la souke, tout mi yo m wè ap degringole tonbe atè. Pandan m wè y ap degringole tonbe atè a, epi mwen jis kouri, te gen yon timoun anndan ki t ap dòmi, kouri l al dèyè timoun nan. Tan pou m pran timoun nan, madanm nan gentan al pran l, lè l rive la, l tonbe la. Gen yon pano ki repouse l konsa epi l tonbe sou yon bit. De menm la tou, wòch la yo konble l. Se prese m prese m kouri pran timoun nan, epi apre sa m te konble l epi nou mete l deyò. Se konsa. Gen madanm nan ki blese sou zepòl, ki jan l frape a, epi li frape nan tout kò l tou. Apre sa l santi doulè tout la avèk li frape l la. Ta sanble pèp Anikè a pa gen pèsòn ki pou pran swen yo. Lè yo pase, se ti chasè dlo yo lonje ba yo, pèsòn pa pran swen yo. Gen kèk moun ki pase la deja wi. E premye jou a gen youn nan pwoteksyon sivil ki te pase, ki te jis pran yon anrejistreman. Apre sa te gen youn ki te pase. Si m di yo pa t ban l, yo te ban m yon chasè dlo yo te pote dèyè do m. M pa t la. Majistra, majistra pa isi monchè. Petèt lòt majistra yo la men m pa konn, m pa wè moun sa yo menm pandan m ap. Yo tou pwofite kite yon mesaj pou leta peyi Dayiti. De tout fason, kay nou kraze, nou mèt di. nou prèske moun ki sanzabri, nou ozabwa oubyen n ap pran a la bèl etwal. Ebyen, Leta se asime responsabilite l. Sof ke a ka moun ki viktim yo, byen ke gen moun ki plis vilnerab, epi pou yo chèche yon mwayen pou yo etire yo ki moun ki ozabwa yo, ki ap pran a la bèl etwal yo, sitou moun ki plis an nesesite. Mwen an nesesite paske m deyò, men tout bagay mwen sanse deyò. E gen moun ki oblije mouye anba lapli, konsa tou gen moun ki oblije antre kote ki plizoumwen akseptab yo, paske m oblije, pandan se tan m oblije pa ka kite madanm nan pran la bèl etwal, paske li an plèn senti, m sètoblije mare kote anba bwa e kote nou ye a, l pa bon, malgre lè n santi sekous la nou vle kouri sot deyò. Wa wè tout sa e matla moun ki loje la yo, tout la e moun ki loje, a e m resevwa anpil la tou, pandan m ap di sa. Pou yo menm pa gen kay kraze a Nickel. K ap di sa, se yon sèl chase dlo yo te pase ban m la. Vizite nou la, se mesye Samuel ki te dèyè a la, ki te pase, ki te pran nimewo kay la yo. Kouman m dòmi, m byen kote se kay vwazinay m t ap dòmi. Okontrè, gen de lè lè m konn dòmi swa do gen lè lapli kouri dèyè nou, se sa k fè m t al kay vwazinay. Se konsa sa te ye apre katastwòf 14 out 2021 an nan Arnikè. Anpil moun ap kriye, anpil moun ak dlo nan je, kay kraze, malere, malèrèz pa gen kote pou yo dòmi. Tout moun ap dòmi ala bèl etwal. Malgre sa, otorite pa pran swen yo, yo toujou la, y ap tann pou demen si Dye ve. Se te zanmi pa w, Lorcy Roudy ki te kontan pote l ansanm avèk ou, avèk Ti Kout Je sou Ayiti.